Kòman m sousou a? Bon, ou wè pandan se tan ke w ap di si m sousou a, w ap tande byen zanmi. Kòm e ou menm ki vin a misye, m pa konn sa l vin fè. Ou wè, vwala, misye ap di si m sousou a. Ou wè, avan yè, m jwenn madanm misye ansanm avèk vwazen an lakay li a. Si m te sousou, m t ap gentan di w sa. Manti m fè? Ok. Mister Toupatou Production. Ba ou menm papa, ou poze w ap fè fanm, a di gwo cheve w ap fè. Fè fanm. Pa tande w menm menm. An te klè, an bay wa de lyon. Pa gen sa non. Monchè misye, m pa konnen non misye. Misye nan lari a. An te klè, an te klè. M tande misye te fè yon tripotay sou ou, wa di m an. Tripotay? Non m pa kwè wa de lyon ap fè yon bagay konsa. E vre? Ah non, m pa. Misye konn anba, anba pou n t al gade si n ta wè misye. Ay, m tande bagay sa wi, gèlè w poko tande son an, m tande sa wi. Non, m pa konn sa. E, m pa kwè misye ap di okenn pawòl de mwen. Kisa w tande menm? Non, m tande yon ti son, e misye pou mete w alèz, m pa ka, m pa pale, m pa sousou, m pa ka pale bagay, bagay moun, ou konprann? M tande, se zanmi m ou ye, monchè. Si w tande yon bagay, ou ka di m, monchè. Ou se zanmi m, Non, la yo anpil, m p ap ka kòmsi di yo tout, yo anpil. Ah, men. Ann vire yon kout misye anba pou. Men si w ta di m, li t ap pi bon pou mwen. Men misye, wè men misye lòt bò, n pral mande l. Ah, men. Kèt misye. Poze m la menm. Fè ti kòb li la toujou. Aprè sa, m ap fè yon vire m. N ap gen la. Men misye, n ap mete l nan mitan. Bon, e pa n ap pale avè w, ou pa. Tire kas ou papa, tire kas. Bon, retire kas la monchè, n ap pale avè w, retire kas la nan zòrèy ou. Misye konn yon bann bagay men e mwen l di sa wa m pa di w sa vin kot misye. Non, misye m pa panse, m pa panse Wa de Lyon te ka janm konn yon bagay de mwen pou l pa pale m monchè. Kisa l ye? E sa m di w, e sa k fè m pa te konn kote w ye. Kisa sa l ye la konsa? Di nèg la ou konnen, di nèg la w ap bay. Kisa m konnen an? Sa m konnen mesye? Si yo kenbe bagay la pou kò w ale. Sa e travay sousou li. Ay travay sousou w ap fè monchè. Paske si w konn yon pawòl de mwen monchè, toutan ansanm monchè, ou ta sipoze di mwen. Kisa l ye? Bon m pa konn anyen mesye n ap di m konn bagay. Kisa? Kòman m sousou a? Bon ou wè pandan se tan ke w ap di si m sousou a, w ap tande byen zanmi. Kòm e ou menm ki vin a misye m pa konn sa l vin fè. Ou wè vwadè misye ap di si m sousou a. Ou wè avan yè m jwenn madanm misye ansanm avèk vwazen an lakay li a. Si m te sousou m t ap gentan di w sa. Manti m fè? Ok. Se ou wè w ap di m sousou. Avan yè m antre lakay ou a m jwenn patnè a, Godjo ansanm avèk madanm ou sou kabann ou an. Si m te sousou m t ap gentan di w sa. Alò m ta konn yon bagay de ou m pa gentan di w sa. Ok. Ou wè w ap plede di m sousou, di m sousou. Si m te konn yon bagay, lè m rive kay lakay ou a, avan yè, m jwenn madanm ou ap met yon pwazon nan manje pou ou. Lè m mande pou kiyès, m konnen pou l al met po rat, lè l di m e pou ou, li met manje a sou kabann nan, pran manje a m jete l dèyè a. Ok, w ap plede di m sousou, ok, kòm m p ap di w anyen ankò, ou e pa sousou w ap di m, ebyen pa gen pwoblèm. Oh, bagay serye wa de Lyon. Wi, bagay serye baz, bagay serye. Gen toujou, gen toujou. Gen toujou. Kòman ou mèt pa, e patnè m ou ye monchè. Non, bon, e sousou m ye, e sousou m ye m pral di, m pral di. Bon, si bon. E sousou m tripotay m ye m pral di. Bon, si ou kwè m manti, m ka jwe pou di m ankò. Ou pa p di m. Non, non, m pa p di, m pa p di. M bon, m bon lajan la, monchè, m te ba ou, ou pa pale avè m, monchè. Men se sa. Non, m pa ta pran l non, guys. Wè, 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 ban m. Wè, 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 pandan se tan ke m ap soti lòt bò a la, bò pon an la, sou lari a, w ap vin wè m vin la, m vin kanpe la, e anlè a m t ap fè. M jwenn madanm ou kanpe la ap pale a yon nèg anlè a. Wè, adye mwen di non, e sèl mwen ki te wè. Se sa k fè m pa ret lòt bò, m pase lakay m. Ou pa jwenn manzè lakay li a? Enben oke gason. Granmoun, ou tande sa m di misye wi? Enben granmoun. M al gade non, m al gade. Monchè eskize m, eskize m. Mwen.